konsyans moral a chak papa. Tout papa ban m yon ti chans pou m pale avèk nou. Ou se yon poto mitan nan yon fanmi san ou pa t ap gen sosyete. Kijan w santi w lè w ansent yon fanm ou vire do w pa okipe l? Èske se paske panse w sal ki fè w ap mache fè salte? Tande bri kè w lè timoun nan fin grandi. Ou pa gen valè pou li, li gade w tankou s on twal pye. M ap mande n pou n reflechi. Chak papa se yon jeni. Gad jan sa bèl, papa w pa t maltrete w. Ou menm, ou menm jodi a, ou gen yon bèl avni. Nou menm ki papa fòk nou pran ka timoun yo. Demen pou yo gen yon bèl avni. Nan vizaj yo pou lamizè sispann souri. Mwen nan verite ou nan manti. Se ou menm ki konn sa w ap chwazi. Paske ou se papa. Mwen pap jije w mal, menm si gen moun ki di w pay pwa. Yon gwo kout chapo ba. Paske nan kay la se ou menm ki toujou bay lamanjay. Nan moman sa gen anpil papa ki pa ka gad pitit yo nan je. Yon ti konsyans a chak papa ki pa kwè nan sa k rele bèlte. Li lè li tan pou n sispann fè salte nan je timoun n ap leve. Timoun jounen jodi yo bezwen yon bon papa ki pou ede yo fè wout la. Yon papa k ap la pou sèvi yo limyè lè yo nan blakawout la. Yon papa k ap la kòm pwoteksyon lè yo nan gwo danje, nan bonè kou nan malè, k ap toujou la pou seche dlo nan je yo. Mwen p ap ekri nou lèt konsyans, mwen frape pòt kè nou. Mwen vle kounya pou n aji ak moral. Pa di m manman pitit ou pa bon, paske se ou ki konn sa w ap chwazi. Pye w gwo anpil men li gen mezi l. Timoun jodi granmoun demen. Ann moute yon bon chemen. Men fòk nou fè devwa nou kòm sitwayen. Timoun yo pa bay bon rezilta nan edikasyon. Se paske nou menm papa nou bliye misyon nou antanke sòlda ki te di viv la revolisyon edikasyon. Li lè li tan pou n di aba koripsyon sou tout fòm nan edikasyon. Timoun kounye a fè sa yo vle, se nou menm papa ki lakoz. Kijan w t ap santi w si w te timoun, papa w pa t ankadre w, li lage w nan savann nan pou lòt pi gran zoklote w, maltrete w, pou vwazinaj t ap derespekte w? 10 000 respè pou chak papa ki kwè nan edikasyon. Chapo ba pou tout papa ki konn valè pitit yo. Yon konsyans moral a chak papa ki abandone pitit yo. M ap toujou la. M ap toujou prezan pou m ba nou konsyans moral a chak enstan. Lè a rive m p ap ka rete. Yon lòt fwa ankò, Wapa Pwodiksyon.